Eh bien c'est ça les gens, j'en connais là et c'est chaque vendredi, l'émission ça passé sur radio pour la radio sur Facebook, live, tout. Et quand nous joue de musique pour nous entrer dans l'information, nous fait analyse on sait des bagailles que nous-mêmes nous, nous juger, qui et un HMI qui non passé dans le business, que -a HMI, hein, qui est un qui vient tout jazz yo, et... La danl. Alors, et, encore une fois, nous tout le monde qui est avec nous, le monde qui est habitué ensemble avec nous, le monde qui est déjà abonné sur chanel et YouTube. Nous avons dit merci un peu. Et ou même qui pouvons faire ça, qui sont tendé, à vidéo nous vidéos, Et nous avons à faire ça, nous avons invité à vous abonner. Et puis, nous, know, nous, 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 que nous, nous, fait E li menm tou, pou l kapab e abone, pou l kapab konen, e pou l kapab e pa mi yon apri mi moun ki konen le nou fek poste yon video sou chanel la. Aswa de ki sa nou pral pale, e nou pral pale de yon dosye e, ki nou menm nou jije ki neseser. E pou fanatik kon pa, moun kap soti pou al danse jazyo, moun kap suif jazyo, moun ki remen jazyo, et artistes pour être capable de comprendre des bagailles qui a passé. Promoteurs ils ont même et ça les même les concerné en pile parce que mon conil et promoteurs subi en pile de ça, ils souffrent en pile de ça. Nous pourrions pas aller à Soya là dès qu'ils allaient. Eh bien et eh, si on monte sur nous et monteaps sur nous sur Facebook yo. E, sou Instagram yo, yo gen tanwe post la e, Yo we nou di e, Jazz tankou klas Tankou disip, nyou luk kriyo la e, Jazz tankou vibe jazz, bon, Vibe li mem Entre gimè e, Jazz tankou e, kaj e, Kilo jazz tankou keni anyway, we Mas kompa Tout jazz sa yo Genyen yon bagay an komè Ebyen nou pral zo Eksakteman deki sa nou vle pale exactement tout promoteur yo, yo même tout yon tout yo subi des mêmes bagages hein que Jasa yo en commun eh bien on rentre là-dedans a remarqué que m'a pa parlé de Jacout number 1 m'a pa parlé de harmonique m'a pa pas eh, aussi des anglais m'a parlé de charisma. Pa et eh, qui l'autre gars encore trop bicana septant Jasa yo m'a pas parlé de yo yo pas dans l'issa. pour quelle raison eh bien on entrant exactement dans le dossier en edo A kompren sa ki yon poten, sa ki nou pral pale aswa la. Ebyen, eh ki sa liye? E, tout jazz a yo nan pale kelte klas, kelte e, e vibe, kelte karizma, non, pa karizma, kelte kai, oke, okay? kelte kreol la, disip, nyou luk, e, kelte nepot nan jazz a yo, ken yon wey, e, tout jazz a yo, yo genye yon sel chante, la dan yo, Je Yo gagne, yon seul chanteur. Ok Si, pour parler, qui ne le classe pour la, pou la jouer yon bal. Si, si tu pas là, qui ne sait pas le griver, c'est pour jouer au bal. Pas trop longtemps, n'est passé, nous, rappelons nous le criolat est programmé en France, et si pas te porter le bien, c'est un problème. Ok Nan gorge li, donc, tu as demandé pour le prendre repos, eh bien, jazz, là, tu obligé Ok, anulé, toune sa. Donk, ou kapap kompren, hein? sa sa vle di, le jazz la genye, yon gren chanteur la donl. Ki sak pral rive disip, si de mensi jeve, gazman, an tanke humen, pa sentil alez, pa apote l'byen. Ki sak pral rive disip, pou programasyon jazz la. Jazz la pral oblije, pa aljoué, pa voyajé, ok, paske gazman pa la, e jazz la pa gen yon bakop chanteur se gazman, selman kom chanteur genyen, ekzamp sa ou sa ouive souvan nan iti e may la, ok, sa ouive toutan, eh? nan pale de vibe la, ekzamp trekler, samdi vibe gen pou lvin boysia, men pa bliye, Michael Giron, son yu men liye, an epote kel mouman, ou kompren, msye gen do a senti mou malez, msye gen do a senti l pa bien, e pa blye, e map tou preen exemple sa, ou pren de map pa la ven nou, pou nou kapap kompren exactement kote mou brale, ki sa mle di, e nou rappele nou, e al epok Karimi, eh? e Karlo pren de msye yo te entoune, mou kwe se te Bahamas, Karlo senti l pa bien, neg yo te oubli, jè rapid vit kouri entre l opita la ven nou, Men, sete Karlo, al epok, jazate gen de ki bodis, ok, e Karlo te kon chante vreman, men, Karlo pat men chante jazla, ok, jazate gen de ki bodis, Karimi na pale de Karimi, ebyen Richard Kave li men te ka kouvri, tout sa Karlo tap feyo, jazate pat gen problem, jazate te gaz kon li te ale, men, si jounen jodi ala, Richard Kave, nan kay, malad, Qui ça et aussi en tout premier exemple, n'a pas appelé nous les cas a été fait commencer Richard pas de cause à l'aise OK avec voile devant Jazz là OK et bien Jazz là a commencé, à jouer malgré n'a gotti Mika Ben pour Potel et, et, et comme backup ensemble avec Richard mais d'un côté Jazz a été obligé camper pedi 2-3 soare, paske Richard e gen problem nan goj, mi se taple de, e, e pedi voal nan, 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 nan balyo. Donk, sa, le nap pale, kelte klas, kelte vibe, kelte, um, ba bon, mte di vibe li men, entre gumen, rezon ki fe mdi sa, paske nan mouman la, tou vibe genyen, ti bonon mza yo le jit de louch la, non mal non mallette monsieur capable de sauver une soirée là me dit non mal non c'est parce que eh, monsieur pas capable de faire non mais pas oublier fanatique capable sortir pour aller dans vibe c'est michael guiran yo connaît c'est michael guiran qui vedette jaza c'est lui même yo pral focus qui lui c'est lui même yo pral ouais OK là me dit non mal non mal net, si michael n'est pas capable là et eh, juddelou son petit son son, son, son son musicien qui a pile talent monsieur congerter monsieur connu jouer guitare monsieur capable Sauver soirée. Alors, m'a dit si jazz la joué en soirée pour contre l'inette, j'ai ne suis pas capable de faire tout travail là parce que Je ne connaît, pas dit dans le niveau ça. Mais, ça qui veut très souvent, jazz pas joué pour un moment Ok? Donc, les le jazz la jouer avec on l'autre jazz, jazz la gen pour jouer 3-4 musiques pour soirée. Je pense là, ok? Très confortable. Jude Delouche a capable de sauver la soirée... Si toutefois Michael Guirand... T'a trouvé en difficulté... Pendant la soirée... C'est pour ça que je me dis... même... Entre guillemets... Mais... Dans le cas... De ne pas de classe... De pas de new look... De pas de disciples... De ne pas... De ne pas... De ne pas... De ne pas... Encore... Que... Monsieur... Donc là... Ils sont gros risques liés pour tout promoteur qui prend le book jazz. Yo, parce que pas oublier Les promoteurs, eux-mêmes, le promoteur même, book jazz c'est pour un bagage qui fait du jour au lendemain. book jazz là ok 3-4 mois à l'avance pour être capable de commencer, faire promotion. Promotion commencer à faire. et commencer à faire et travail à faire. Okay? Kop de yo, depozit bay, plas, e promosyon, son, tout bagay, gintan, an preparasyon. E pi wala ke ala denye minute, jazz a yo ki gyon sel chante la dan yo, ki se vede jazz la. E pi jazz a yo i ve yo, non ka fou chante ya an takke humen ki gwenye dwa a pou l malad. Ok, tout humen kon malad. Ok, donk chante a nipot kel moman kapab malad. Ebyen, wala ke jaz a li mem chante a malad la don, ebyen, promote a li mem touve l non ka fou kote ke, tèt chou, tout kob ligyen de yo yo, suje apè di, paske nan moman jaz la li mem pa kapab vin onore kontra sa, paske jaz a gonsel chante la don, ebyen, chante sa malad, en li pa kapab vini en jwe li pa kapab la, pou l jwe swarya. Donk, mena ki problem, e, eh, promoteur yo tombe nan kasa. E sak fenzi, e eh, tout jazz a yo gen yon bagay an koumen, se ke yo se yon risk pou tout promoteur kaboukyou. Tout jazz a yo, se le jazz la, se le balafet promoteur ya, li men, ok, li konen ke kob li ya, ok ? Papa dit, les connaissants jazz là, là, les connaissants de toutes choses faites, eh bien là, lui-même, les soulagé. Et pour monter c'est lui-même qui gagne coupe cop yo, en premier. Jazz a recevoir le Place, gagne coupe Promotion, radio, gagne le dans men. Et mon gens qui ont dans même. Les qui ont fait le Fly, gagnent un pour a gen COP, les promoteurs Coupe le COP2 avion qui même. comme ça. nan ka pa nou atlanta, fwa nan chete dike avyon, otel, bouk gen ta otel, gen ta bouk otel, tout bay kon sa, donk bon, pe kwa botel la, pe tet gen do apap, pe di, me, e tout lot bagay sa, tout kom sa, ou deyo, wap, imajin nou koun ya la, chanteur djaza yo, ki gons tel chanteur, en, eh, an difikulte, malad pa pote l biyan, gen on lot bagay, kel kon, li pa kapab la, ou kompren, nan ki, E kou am deka din la ki tet fè mal pou motè sa a ritrouvel. Panan tout kobli deyo. Donk la son bagay ki vreman impotant m, m, m di. E m, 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 m wè pou fanatik yo kapab brive kompren. Sa paske se pon bagay konsa konsa liye. E m pa mensyone Djakout No. 1. Paske nan mouman Djakout pa gonsèl chanteur. Eh, nou sot wèl Steve ki alè Polo kontinya fè job la Pouchon anse ma wèl E mèm lè Pouchon li mèm Dè ba eti de zòd kèk tan l pat la Polo fè job la Chabala kom bakop E se nou kompren Gon se dè bagay Lè nap djouyo Fò kapap kompren ke eh, Nou pa vin chita la konsa konsa pou nap dil Ok Nap pale bien sè de, de zenglen En eh? Le wite de an difikilte an Haiti lel te fe aksidan, Eminix kenbe, Eminix sot pa la pandan ou mwa, ou mwa et demi, ebyen wite li menm kontinye fe cheme an avek zenglen, san problem, kontra ou nore, jazz la jwe san problem, pagi mati la dan le menm, e se nou kompon, e se de menm pou septan, nou konen sa, se de menm pou tropi kana, jaz a yo pa pedi kontra promote pa a risk okay? Le, yo bouk jaz a yo paske yo jaz a yo pa gon sel chante sak fe m m, m, m fokus sou chante pa bliye, on gitarist gen do a papote l byen jaz la pren on gitarist rapit vit la, fe l tan de mizik yo ok, rapit vit e, e sutou jaz yo preske pa yo ave kon sel gitar donk la, rapit vit ok, yapsove so a ya. rea De même pour keyboard dis là n'y -hé i̇şte. a pour keyboard dis là rapide vite là ou comment ça m'a expérience et nèg la jouer li musique et fort souvent même les nèg pas dans jazz là li konn habiter dans de jazz là donc la bien comprendre rapide vite pour la sauver soirée là ensemble avec jazz là, mais là n'a pas parlé de chanteur là hein ou pas pour chanter là deux mains si dieu veut pour dire ou va venir mettre le camp et devant jazz là à chanter musique non mon cher Ou tap nan gwo problem avèk fanatik yo. E non selman tap nan gwo problem avèk fanatik yo. Kelke yon so a chantel te ye ya. Li pap kapap boso bejwen sa. Moun yon kon bejwen. Ou, ou ka tante. Sovon so a yon e konsa. Men. Se pap. E, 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 e pa sa la pye. E pa sa la pye du tout. E pa sa la pye du tout. Donk. Nan kasa a. je ne parle pas de jazz je parle bien sûr de New Look je parle de disciples, je parle de classes je parle de Kenny Way, je parle de vibe et mes vibe vibes et derrière je parle des Kai là et je jusqu'à présent je ne pas capable de un ici jazz là, bien joué toute musique jazz là pas de problème pour voyager. Vin boy mais à cause de grâce Delva je ne pas capable de vivre ici, ok Donk, se men bagay sa yo, tout jaz sa yo, se risk yo ye, ken an swa kote ou bouk jaz sa yo, ok, ebyen, se risk yo ye. Donk, e nou konen biznis nou an komanyen, pa goun garanti vremen vre pou promoteur la, se toutfwa sa ta arive ke jaz sa li men li pral metel anseman pou promoteur la, pou li rebalanse bagay yo, pou li permette promoteur la li menm. a rentre kwa biya san problem. E gen de jazz ki fel, mba pali bien chou de tout promoteur, e gen, gen, gen de promoteur, se bitou met jazz yo ye, on pren yotou an dan jazz, la normalman tout baga apri gle. Men ap pale yon neg komisim dadou ki business, street business, e pa gen zanmi tay e la don, pa gen palan pi de la don, donk la, wapka pa kompren a ki risk promoteur sa. Li menm liye, le 3 mwa Ok, li gon kop deyo, li gon travay la pfe Peye moun pasiflaye ou bien li mem li deyo Chak wakjen al pasiflaye Nè poti kote gon y vent li la La p travay la pasiflaye bagay kon sa E pi, malezman, ok On jou avan fèt la ou bien jou fèt la E chanteur sa li mem Ki se sol chanteur jazz la Wè trove lonsi jazz yon kote ke Pou jou di sa Li pa kapab joué Donk la ou kompren ki va le bagay ki pedi nan ki tèt fè mal pou moutè aye pou lorimèt moun ki te gwen ta acheté tikè kob yo ouke okay, fana tikè apjouè ou kompèl te mapdou e kob mèt plas li mèm pap remèt kob moun ki tap bay son pap remèt kob mwen mèm ma eh, map negosi avò mwèm mèm en bobleman se ma vò mwen mkwenn mbagay yo map jè wè o ou kombèn mè gen ekip ap fèl Donk la son pakèt risk liyè pou tout promoteur ki ap bouk jasa ou. E mte dil, mse dil ta le ya, e se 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 pa men bagay. Par exemple, lopon jas tan kou, e e e tropikana. Ou pa bjemge problem sa avek tropikana, du tou, septan. Ou pa bjemge problem sa avek septan tou. Pari jasa yo men, yo pa prezante yon risk, pou promoteur yo, paske jasa yo, gen bakop chanteur, Ou kompensan mabdou, gen 2-3 chante la den yo. Yon pa la, lot la pou kouvri. Donk nan san sa, tout jazan ou nou sot site nou la, yo tout nan menm, e bokit la, yo tout se risk yo ye pou promote yo de yo a, se tet fè mal promote yo yo ye. Nou pa gen chwa, promote yo pa gen chwa, fol bok yo, ou kompensan, et n'a parlé bien sûr de impossible d'où impossible c'est même bagarre là ok impossible c'est même bagarre là donc mes problèmes non mes problèmes qui viennent là et pas oublier gros vidéo pas trop longtemps là bon moi environ deux ou trois mois pas même non deux mois de cela hein? vidéo côté Ali là, il lui-même à chanter et voilà les mais c'est clair que pas capables d'être artistes la malade c'est clair Nou kap ap wè, misye, ap fonse, ap fin e fon, pou wè sil ta mette voal de yo. Se pa wè ou ne kitè an fon, epi nan mitan so ariya, e nan chante l pe di voal, nou. Nou, nou ka senti sa. E mèm apre, e 2 e, jou apre, e mwen kwa misye te pase nan, nan di yo sa, wè ap gade, misye, ou senti voal, ou wè e voal, pa la vreman. Donk, ki, ki sa nou li di? Ebyen, se paske, nyoulouk pa goun bakop chante, mi se pa goun lot chante bakotel, ki koz Ali te oblije, pa kapab pa aljwe, swari sa ki felta Ali. Men si mi se te gen chwa, alipok le, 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 le nyoulouk te gen gazman Ali, ok, Ali tapka beso ki bod la, li para ap di menm woy, menm menm ke li para ap fe, ok, pou gazman nan swari sa. Donk, se risk yo sa, ok, ok, So, se tout bagay sa ou nap pale, a soya la, nou vle ki ou kompran trekle, ki ou e, promote li men, li nan siti a son sa, li el bou kon jaz pou an soare, de 3 mwa, promote sou a fete, promote a pa ge ou ken ke kontan, pas avan ki jou arive ba la fete, vreman vre, ba la bien pase. E kel tegan pil moun ki te vini, kel pagan pil moun ki te vini, Men, jazz la reponde prezant. Jazz la reponde e a obligasyon li pou soare ya. Promote ya pak a di, pak a bayi. Jazz la fote. Ok? Men, pas avan ki jazz la pa reponde prezant pou tout mizisyen la, pou tout jazz la la, se yon gwo, gwo, gwo problem liye pou tout promote ki bouk yon jazz ki mette espoyo sou Kwa m deka di sa, sou sante jazayen, sou sante e, chanteur, pase jazay yo, e, yo tout goun sel chante la da yo. Donk, se problem nan sa, se risk la sa, a soya la met, m pwemet, m pase ke ou kompren ekzakteman, koman sa e, koman e on jaz, par ekzamp, tan kou, e, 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 disip, gazman retouve nan problem, ebyen disip, pa kapab jwe, disip ap pedi, eh, ap pedi e eh, soave. Donk, se sa liye pa, pa lot bagay ankon, eseye eh, eh, kompren, eseye eh, metou, eh, eh, nan, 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 nan sou liye pou moteyo, eseye eh, kompren pou moteyo mye. De fwa, yo ta avle fe plus bagay, men, risk la eleve an pil nan meyo, paske, hey, tout an tan bal la pa fet, pou moteya li menm, les sous pression, les sous tension, parce que n'importe de bagaille capable de à n'importe quelle heure, parce que j'aime ce doula Jazz, Ayo, qui gagne, on sait le chanteur, eh bien, mon cher, à n'importe quel moment, c'est humain, chanteur, yoye, artiste, c'est humain, il est capable de malade. Et les maps et yon batteur, yon guitariste, yon tambourineur, ce pas problème, parce que... et Moun sa wè kapab remplase rapit vit pou al sove yon soare. Men, pa chanteur la. Nou pa met amonik nan lis la. Po ki rezon kwen nou pa mette amonik nan lis la. Mak di wè, oui, se li menm ki chanteur vit det jazz la. Men, nou genyen Sandes ki kapab sove soare ya. Nou genyen Nikito li menm. E malge tou, <laughs> mdi malge tou nou konen sa mle diya, nou konen koman mdil, e li menm tou, e li ka fe sa pou le fe nan soarya pou le sove soarya an deyo de magdi ki chanteur vedet jazz la, ebyen sandes ansam avek niki kapab kampe yo sove yon soary pou amonik si toutwa magdi li menm ta. Gen problème alors c'est raison ça qui fait nous ne pas mettre harmonique dans l'islam et comme jazz qui a risque très élevé pour tout promoteur qui a beaucoup dans alors c'est ça les fait 11 h 13 minutes au sur radio pour la radio comme pas oublier l'émission ça va passé chaque vendredi sur radio hein? 9 pour 11 et nous et, invitons encore une fois à aller sous la chaîne YouTube là, à aller à l'abonner et puis, et, ça, lui-même, l'a capable, et aidez-nous quand même, pas oublier, fait ça, allez abonner sous chaîne YouTube. Là, nous pas le fini, mais juste avant de finir, ma passé du groupe Harmonique version live, c'était au Canada, et Jazz qui joué Compa dans l'occasion festival, et qui toujours fait dans le mois de juillet, Canada. Ma passé version live, musique tout neuf, sous Radio pour la Radio d'être <laughs> Baz mwen nan mal nan mal. <laughs>